nou pral pale la a, se pa nou pral pale pou nou vin defann tèt nou. Non! Okontrè. Se yon prensip. Lè genyen de evènman, nou toujou opine, e se sa k fè n ap opine maten an. M kwè se yon reyèl plezi pou n akòde Radio Caraïbes entèvyou sa maten an. Bonjou tout moun e bòn ekout. Lekap, bonjou. Plezi pataje, Senatè Jean Charles Moïse. Premyè kesyon nou an ap pati konsa, ki kote Moïse Jean Charles te ye pandan jounen 18 me a ki se te yè? Yè, nou fè yon kòlòk Milo pandan jounen an e pou n te pale sou kesyon drapo a. Men depi le 16, nou te reyini nan zòn Petitans pou n te pale avèk peyi an e pou n te pale avèk lemonn. Gen yon bagay avan menm ke m presize nou kòmanse entèvyou lan, genyen moun yo gen de bagay yo pa sezi. Kap Ayisyen, lè w pran Vètyè Bwa Kayiman, Piti Desalin konsidere zòn sa yo se zòn sakre nou menm, zòn sakre peyi a. Piga moun yo panse se Vètyè moun otorite lokal yo te vin òganize 18 me non. E m ap presize tou, m pa janm kraze 18 me ki konn fèt nan peyi a oubyen 18 novanm. Jovenel Moïse ki konn vin nan 18 me Okap oubyen 18 novanm, li te antre, m pa te atake l. Menm si nou menm, nou te gen mobilizasyon nou ki te an mach, e otorite yo chak ane nan vil Kap Ayisyen. Se pou la premyè fwa m tande moun yo pale de 18 me o Kap Ayisyen, men Kap Ayisyen toujou gen yon 18 me ki te toujou egal oubyen depase menm 18 me ki konn fèt Akayè yo. Sa vle di, ke Jovenel Moïse, li menm ki te vin nan 18 me o Kap Ayisyen, yo te toujou rete nan vil la yo fè 18 me yo. Paske mwen menm m te di, moun Pitit Desalin yo, nou p ap kraze fèt nasyonal yo, menm lè nou menm gen de zòn nou konsidere kòm sakre, nou di gen de li, gen de prezidan, oubyen prezidan defakto, oubyen premye minis defakto, oubyen prezidan ki pa responsab, nou konn anpeche yo pale Vètyè. E nou menm, fò m te presize sa, pou moun yo konnen, Vètyè se yon zòn ki sakre, e pa nenpòt moun ki ka vin pale Vètyè. Oke? M te vle presize sa pou nou maten an. E nou menm, m te vle pale tou avèk peyi an. M ta swete moun yo tande byen sa m pral di la a. Anvan n rive la, si n konprann byen sa w ap esplike nou la pa rapò avèk diferans ki gen ant 18 me e 18 novanm ki se Vètyè, ann di se te yon 18 novanm ke Ariel Henry ansanm ak ekip li te deside al Okap. Èske pozisyon w genyen pa rapò a 18 me a, ou t ap toujou genyen l? Genyen vil Kap Ayisyen, Johnny Ferdinand. Menm otorite lokal yo konnen, Vètyè, moun Okap pran l pou yon zòn ki sakre. E yo konn tire moun pou Vètyè, paske genyen zansèt nou yo ki te koule san yo pou Vètyè, ebyen nou toujou anpeche kèlkeswa moun vin pale Vètyè, si nou estime moun sa a se moun k ap fè peyi an mal. Menm konpòteman sa si Ariel Henry te deside, e se te yon 18 novanm li ta pral Vètyè, li ta pral bay diskou li, èske w t ap anpeche l oubyen w t ap gen menm konpòteman sa w gen pa rapò a 18 me a? Sa depan de moman an. Ban m pran egzanp. M tande anpil pale k ap fèt sou kesyon 18 me a. M pa pral atake moun maten an non, Ferdinand, men m bezwen pote yon presizyon sou sa, pa rapò kesyon w poze m nan. M gade yon lis jounalis. Nan lis jounalis sa yo, gen nan yo ki nan Mega, gen nan yo ki nan Karayib, gen nan yo ki plizyè kote. Gen nan yo tou ki sou rezo sosyo yo. Si m te, si Johnny Ferdinand te kòmante, si m tande Guy Dissel te kòmante, m te wè tou anpil lòt moun, pwofesè la, Lavoisier, Cherizier, e m tande Fernando Estimé, m tande Azael, m tande anpil entènòt, m tande anpil moun Desalin, m tande Fondasyon Manman Lavi, m tande pozisyon yo. Y ap poze kesyon. Men, yo pa fè l d'une façon afirmative. Men m tande tou, tande byen wi, m tande tou, gen jounalis nan Karayib ki gen koneksyon avèk moun nan gouvènman. Fò n klè, pandan n nan Karayib la, ann pa fè plon gaye. De kiyès w ap pale la, senatè? Lotri Nasyonal, se Ariel ki mete moun sa a. Men l gen moun pa l ki nan radyo a. Akayè, se yon moun ki pwòch Ariel ki tabli l la. Men l gen zanmi pa l ki yo menm atake m. Genyen CAS, ki se yon enstitisyon menm moun Akayè sa yo kontwole. Gen moun ki anndan CAS ki atake m. Lè m gade SDP, gen jounalis SDP ki atake m. Lè m tande Radyo Mega. Lè w di jounalis SDP, sa vle di kisa? Èske paske yon jounalis ta ka gen yon opinyon diferan de ou, jodi a, ou oblije, ki pa an favè w, ou oblije mete l nan yon kan? Non. M ap mete w nan yon pozisyon pou konprann sa k ap pase. Se kesyon m ap poze. M pa di anyen non, m ap poze kesyon. Ekoute, m tande yon majistra 2016 o Kap Ayisyen ki yon majistra Tèt Kale, ki nan komite Tèt Kale o Kap Ayisyen ki atake m. Men sa m pa konprann. M di m p ap voye wòch, m di m p ap voye, m p ap tire zam nan moman an. Moun sa yo ki pwòch gouvènman se bravo pou yo te bat. Se bravo pou yo te bat pou yo di Moïse Jean Charles felisitasyon. Ò, depi gouvènman anonse li pral vin o Kap Ayisyen, fò moun sa yo te ban m chans pou m te opine, pou m di men sa m pral fè. M poko, onkontrè m tande Karayib, m tande Johnny di l ap gade. M tande Gerson di l ap gade. Men gen moun ki di w, Moïse Jean Charles, fò w frape. Si w pa frape, ou peche. Men non, fò w ta tann mwen opine anvan m pale. Ou pa tann mwen opine anvan m pale, epi w ap pale nan plas mwen. M di m pa konprann. Gouvènman an, li gen lyezon l. Se yon gouvènman tèt kale. An m di m p ap voye wòch. Epi, yon reprezantan Tèt Kale o Kap Ayisyen, se bravo pou l te bat. Se bravo pou l te bat, wi. Oh, men se li k ap joure, oh, m pa vle frape, m pa vle frape. M pa konprann bagay sa a. Sa vle di, m tande anpil jounalis, men jounalis ki pa gen lyezon avèk gouvènman an, y ap poze kesyon. Yo di si tèl bagay. M sot tande kòmantè Johnny Ferdinand avèk Guy Dissel. M sot tande. Y ap poze kesyon pou y ap chèche limyè, pou y ap chèche verite. Poukisa tèl bagay? Poukisa tèl bagay? N ap poze kesyon. Men pa d'une façon affirmative, non. Nou opine. Senatè, ann eseye moun yo konprann demach la, paske gen de eleman ki enpòtan pou n soulinye, gen de repons tou n bezwen. Ann al pi dirèk. Èske pouvwa rive al fete fèt la o Kap Ayisyen san w pa gen pyès moun nan pouvwa ki ba w menm yon apèl de koutwazi? Ke l te Premye Minis Ariel Henry, ke l te on moun ki petèt se on manm trè enfliyan de lekip gouvènemantal, ki ta bay Moïse on apèl pou l di, a, senatè, n ap nan Nò, wi, n ap al fete fèt drapo a lòt bò a. Èske jamè pa gen on bagay konsa ki fèt? Trè byen. Genyen Amos Zéphirin ki jodi an gen yon dezakò avèk yon seri de moun nan gouvènman an, e an menm tan tou k ap travay nan gouvènman an, se li sèl ki rele, ki di m, Ariel di l pral vin Okap Ayisyen. M di, tande byen, m ap repete menm sa m te di nan plizyè jou, m ap repete l la maten ankò. M di, kisa, lè w pran senbòl yo, lè w pran dat istorik yo, tankou 18 novanm, tankou 18 me, lè w pran sit istorik yo, Se pa patrimwàn imateryèl oubyen mèb oubyen imèb pèsonn moun non. Se pa byen pou gouvènman. Tout desizyon w ap pran nan kesyon sa yo, fòk gen yon konsansis ki fèt. E ou pa ka fè l konsa san yon dekrè lwa, san yon lwa. Ou pa kapab non. Mwen menm, otomatikman gouvènman fè sa, li tonbe. Gouvènman tonbe 18 novanm. Ebyen, ou te ka pran 18 novanm tou al òganize lòt kote. E pa bagay ou ka fè non. Ou pa ka pran 18 me epi ou deplase l pou al òganize lòt kote non. Nou pa ni pasif ni vyolan. Paske fete vle di kè kontan. Kèlkanswa moman an, kèlkanswa difikilte, ou pa ka oze pou pran fèt nasyonal epi pou deplase l pou al mete l yon lòt kote non. Se yon bagay terib sa. Mwen menm, Senatè, e kisa w fè, kisa w te pran kòm inisyativ pou eksprime dezakò sa a? Trè byen. Nou menm, apati le 16, nou bay opinyon nou, nou òganize rasanbleman nou te òganize o Kap Ayisyen an, e nou te di sitwayen yo menm, yo ka pran responsablite yo e nou te dekri sitiyasyon an pou yo. Men m te di mwen menm, se yon lidè politik, m gon karyè politik pandan 29 lane. Se pa yon lidè, yon jounalis ki pou di m, oh, al kraze, al brize. Mwen menm m te di, depi plizyè moman, m pale nan plizyè medya, m te di tout moun, pitit Desalin yo, volim moun m wè k ap pati, n ap kanpe aktivite politik yo, paske depi m lanse peyi a pral bloke. Volim moun sa yo ki aletranje, volim moun sa yo ki anndan peyi an, k ap chache paspò pou yo pati, e moun aletranje k ap rele fanmi yo, m pa pral lanse mouvman. E nou menm, nou bay dezakò nou pa rapò sa k ap fèt la. Men, tankou m ap fè yon entèvyou avèk yon jounalis, ò m mete gason sou mwen, ò menm sa k te pase Gonayiv lan, ò fò m fè l pi mal. M di vouzan pou ou, pa nan vizaj nou. Ou pa ak mwen jis w ap pale wi. Ou wè mwen se moun sa yo byen. Sepandan, m ka lanse yon mouvman politik anndan peyi an. Tout moun pase anba woulo koupe sèl m lanse an wi. Men mwen menm, m pa pral kanpe pou m di, m konnen byen, ni blan yo, ni gouvènman an, yo konnen m p ap dakò sa. Yo konnen m p ap dakò. M di, Amos, Ariel konnen m p ap dakò. Lè w wè yo fè sa, yo vin pwovoke nou, e nou menm, kòm yon lidè avize, nou konprann pwovokasyon politik la. Dezyèmman, tip jounalis mwen k ap atake m yo, k ap di mwen jis al frape, al frape yo, se moun ki gen koneksyon avèk moun gouvènman an. Mwen menm, m pa ta pral tann pou yo prepare kabann pou m vin kouche. Non, se mwen ki pou prepare kabann mwen, mwen menm. M te nan mouvman an, mouvman an li jeneralize. Ou ta pral wè, gouvèneman pa ta pral menm oze di l ap vini o Kap Ayisyen. Nou menm, kòm yo wè m pa lanse mouvman, yo pwovoke nou, yo di y ap vini o Kap Ayisyen. Otorite lokal yo, m gen dwa pale avè nou la a, m gen dwa mande yo koze. Pa gon ane m kraze 18 me oubyen 18 novanm nan vil Kap Ayisyen. Lè yo al nan legliz lan, lè yo nan mèri an, sèl bagay. Toujou fè de aktivite paralèl. Pa egzanp, sonje 17 oktòb, ou t ale nan zòn, nan pa zòn, sou, vwala, nan kote Pon Wouj, Pon Wouj. E gon ane, ou t al monte drapo 18 novanm, Vètyè. Donk sa vle di toujou fè de aktivite, vwala, ou toujou fè de aktivite paralèl. Wi. Wi la, se sa ki petèt poze pwoblèm nan. Ann ale, ann ale. Se sa, m dakò. M pi dakò lè moun ap fè yon entèvyou avèk yon jounalis pwofesyonèl ki yo menm ap poze kesyon pou chèche verite. Ki sa k pase? Nou menm, nou estime ke ou pa kapab di w ap fete drapo ane sa a. Men nou te estime ke nou kapab onore istwa nou, onore drapo nou. Menm nan doulè, fò nou chèche tire leson nan istwa nou. Nou dwe, jodi an, sezi opòtinite sa a, jan nou te fè l Milo an. Nou onore listwa nou, men nou te di, nou pa pral antre nan kesyon fete drapo. Jodi an, ki sa k pase avèk Kap Ayisyen? Yon gouvènman defakto ki pa ban nou kouran nan vil lan, ki pa janm retire fatra, ki pa ban nou anyen ditou. Gen kote k kraze nan Nò. Moun nan Nò nan difikilte. Inivèsite Limonad kraze. Moun Okap, jodi an, gouvèneman an pa fè anyen pou yo. Epi, gouvènman an sezi chak ane, malgre tou, moun Okap toujou fete drapo yo, oubyen 18 novanm. Lefètke ane dènyè lan, yo wè ki evènman moun Okap te fè, ebyen gouvènman an pwofite de sa pou yo vin pwovoke nou. Mwen menm, lè m gade tip de moun k ap di m, avan menm ke m opine, wi, moun sa a m sot site la ap pale pou mwen. E m gentan wè si bagay sa yo. M di, m pa ka konprann. M poko opine, epi m wè moun Tèt Kale, moun, jounalis ki nan gouvènman, se yo k ap atake m, mwen jis al fè voye wòch, mwen jis al fè tire. M pa pral antre nan lojik sa a. M pa pral antre nan lojik sa a. Senatè Jean Charles, ban m mande w sa. Mwen wè w drese yon list de pwoblèm ki genyen dans le Nord, ke se swa inivèsite, ke se swa pwoblèm fatra, tout sa ki genyen. Donk, sa k eksplike ke pandan prezans Ariel la, ou pa t pwofite prezante tout dezidrata sa yo pou fè revandikasyon pase. M panse se te petèt yon bon okazyon ke Ariel Henry t ap vini dans le Nord e ke gon seri de pwoblèm ke ou estime ki genyen. Donk ou tou pwofite fè revandikasyon. Sa k eksplike ke konplezans sa ke Moïse Jean Charles genyen pa rapò a pouvwa, malgre tout pwoblèm sa yo ki genyen dans le Nord? Gon pwoblèm fòmasyon ki genyen o nivo monn jounalistik lan. Ki pwoblèm ki genyen? Moun yo, yo pa chèche konnen sitwayen yo. Ban m pran mwen menm. M gen 29 an. Senatè, kesyon m poze w la, m pa wè ki rapò l genyen avèk fòmasyon de jounalis. Mwen poze w yon kesyon, mwen mande w, ou drese yon ansanm de pwoblèm ki genyen dans le Nord e ke ou di men kisa k genyen, men kisa k genyen kòm pwoblèm. Kisa k eksplike konplezans Moïse Jean Charles, malgre tout pwoblèm sa ke l estime genyen dans le Nord e ke pa t gen ankenn revandikasyon, li pa t eksprime dezidrata l? Kesyon nan ki te reponn madam. Ekoute, nou fè 4 mwa n ap pouse revandikasyon nou, pwoblèm dola, pwoblèm bank, pwoblèm grangou, pwoblèm lavi chè, pwoblèm ensekirite. 4 mwa! Jodi an, w ap di m Ariel Henry pou m pa t avèk ti pankat mwen? Non! Chak moman yo, nou te klè, nou di nou poko lanse mouvman. Ou panse 18 me vini, se moman Moïse Jean Charles pral vin fè ti, non! Lè n lanse yon mouvman, lè n lanse yon mouvman, e pa konsa nou lanse l non. Se moman ki pou di nou, men sa ki pou nou fè. M gon karyè politik. Se pa yon konjonkti pou m sezi pou m di, men jou sa m ap se sa. Non! Se tout yon planifikasyon ke mwen menm gen pou m fè pou m lanse yon mouvman. E lè m lanse yon mouvman, ou wè l pran tout peyi an. Ebyen jodi an, mwen menm, Madanm Alexandre, lè ou menm w ap opine san m poko pale, men m konnen byen, yon moun tankou ou, m ta di, m p ap fè dezòd, m p ap fè anyen pou Ariel antre, ou ta dwe bat bravo. Ou ta dwe bat bravo, paske se yon bèl pas m ba w. E bravo pou te pa kritike pou te kritike m non. Men jodi a, gen anpil lòt moun, jounalis, m wè kote yo souche. E mwen se moun, jounalis sèlman, ki pwòch gouvènman ki atake m, ki di m Moïse Jean Charles, fò w tire, fò w voye wòch, fò w bare. M konprann jwèt la. Mwen menm, m avize. Sepandan, gon pwoblèm. Pwoblèm ki genyen. Lefètke lekòl nou an, li enstwi nou men li pa edike nou, m gon dezavantaj politik. Aksyon politik mwen yo, m pa poze yo pa aza. Se moun ki vrèman avize yo, ki ka konprann aksyon politik m ap poze yo. Paske mwen menm, m pa ka poze yon aksyon politik pa aza e ni pou m fè moun plezi. Kòman w vle, yon senp moun ki gen yon mikwo, ki pa gen eksperyans nan anyen, nan anyen ditou, epi l di men sa pou m fè, epi mwen menm m al fè l. Non! M pa ka fè l konsa. M pa pral pran yon desizyon politik pou opinyon sèlman, non. Fò m pran desizyon politik pou avni peyi an, pou fiti m tou. Mwen menm jodi a, moun ta ri nou. M di, kòman fè se jounalis sa yo k ap atake m? Se yo k ap di m kraze, se yo k ap di m voye wòch. M di, bon, poukisa yo pa achte yon grenn fig pote ban m? Achte yon grenn fig pote ban m? Senatè Moïse Jean Charles, ou pa kwè ke jounalis sa yo ou di k ap atake w la gen rezon? Paske ou te anfas Michel Martelly, ou te anfas Jovenel Moïse pandan tout manda yo a, ki ou t ap denonse deriv ki t ap fèt sou pouvwa 2 moun sa yo. Ou vin jodi a la anfas, alò, gon pouvwa ki la, ki se pouvwa Ariel Henry an, kote ke sitiyasyon oubyen sa ou konn ap denonse yo vin pi kritik. Ok? Epi kounye a moun yo wè ke ou kanpe, w ap asiste, w ap gade. Donk se sa ki petèt ap chèche, moun yo ap chèche konprann kisa motivasyon w ye. Sa vle di kisa ki eksplike ke pandan pouvwa tèt kale sa yo, ou te osi asid, te nan lari chak jou, e vwala ke pandan prèske 2 zan Ariel Henry an, donk se prèske silans total. Donk kisa ki fè ke chanjman sa, kisa ki okazyone chanjman sa lakay ou kòm dirijan politik? Dènye entèvyou m te gen avè w nan Karayib, se ou menm wi ki di Moïse Jean Charles, tout leve kanpe w ap fè la a, ou pa bagay yo vin pi chè? Ki kote bagay sa a prale? Ki enpòtans mouvman sa a genyen Dyesèl? Se Moïse Jean Charles ki te lanse 22 out wi, ki te rele soulèvman jeneral nan tout peyi a wi, kote menm sektè ekonomik tan oblije mete yon nòt ki mande padon wi. Hey Dyesèl, pa fè sa. Pa fè sa. Kilè w bliye 22 out 2022 sa k pase nan peyi a pandan 4 mwa? Moun nan Nò y ap pale, se 4 mwa moun nan Nò sot fè yo kanpe chak jou wi. Se pa 10 000 moun, se pa 20 000 moun ki soti nan lari a. Plis ke 100 000 moun konn soti chak jou. Pandan 4 mwa, moun yo k ap kanpe pa gon jou. Genyen Dyesèl, m pa kwè w bliye. Mikwo ou Guy Dyesèl. M te di m pa gen lajan, m pa gen travay pou m ba moun yo, gon bagay m ka fè. M pa pral lanse mouvman an, m ap kanpe mouvman an e pou m favorize moun sa yo. Kounye a mwen se yon egare, volim moun mwen k ap tann fanmi yo, volim moun mwen devan imigrasyon, epi m al bloke yon peyi, e kounye a tout moun sa yo ki pa ka pati, ki kwè yo pral jwenn Bondye Ozetazini, epi kounye a m bloke yo, epi tout moun sa di w se Moïse Jean Charles ki fè nou pa pati. Alòske m konnen pwogram nan, menm si fè kèk moun pati, pifò moun p ap pati. Malerezman tout moun gentan vann tè, vann kabrit pou y al fè paspò. Mwen menm m gen Dyesèl. Sa bon 1. Dezyèmman, lè Bwa Kale vini, ou panse mwen menm Moïse Jean Charles, gen Dyesèl ou konnen mwen. An m pral vin andose Bwa Kale? On Bwa Kale ki fèt pa on gouvèneman ki mete pèp la nan sitiyasyon, pa yon sektè ekonomik ki mete pèp la nan sitiyasyon, pa entènasyonal la ki mete pèp la nan sitiyasyon, ki fè moun yo fristre, moun yo dekouraje, yo pa gen pyès moun pou yo rele pou ensekirite. Ou lakay ou, yo rantre lakay ou avèk zam, yo pran byen w gen lakay ou, yo pran madanm ou, yo pran pitit ou, y ap kouche yo, ou rele lapolis, yo pa ka vini, yo pa gen gaz, yo pa gen materyèl, men si yo gen volonte, men moun yo gen sitiyasyon sa ki lakay yo pa gen espwa ankò. Moun yo di bon, y ap defann tèt yo. Pa bliye, sa gen 1 an, m te di pèp ayisyen an, lanmò pral vin lakay nou tout. Pa kite lanmò tiye nou, al jwenn ak lanmò nan wout. Men mwen menm, ou panse m pral parèt epi m pral vin andose yon bagay konsa? Men gen Dyesèl, politik la se pa pa aza pou fè l. E pa kòmsi se yon reyèl plezi epi w pran nenpòt ki desizyon politik pou kò w. Ou pa ka fè l. Jean Charles, e n a pral bay Johnny poze yon kesyon toutalè a. Donk, konsènan entèvyou ke w di w te mande nou, ke n pa t dakò de li, donk fòk nou di ke nan moman w te mande l la, se nan moman te genyen, nou t ap bay sitwayen yo pale nan demen atak bandi te fè sou, nan Debussy. Donk nou te estime ke moman an pa te, nou te dwe bay priyorite a sitwayen yo ki yo menm te vle opine. Donk se te rezon an sa. Donk aprè sa, donk kòm kontak yo pa t fèt, nou pa te pale. Men ou konnen a chak fwa ou bezwen pale isi a, ou kontakte nou e nou ba w lapawòl. Wè, men nou menm tou, se nou k ap mennen espas lan. Donk dèfwa, sa ka rive ke yon moun di l bezwen pale jodi an, men n di men nou te gentan gon sijè n ap trete ki pa pèmèt ke n ba w pale. Oke? Klè, e pou pa panse ke se paske n te gon pwoblèm avè w ki fè, e dayè gon sitwayen k ap pede atake n, sa pa gen lontan, se paske li estime ke nou ba w pale trè souvan la. Wè, donk m pa vle ke w pran l yon lòt fason, dakò? Tande non, tande non. Bon, mwen konn di, m di Patrick fè Radio Caraïbes, men Radio Caraïbes kontribye nan moun ke m ye jodi a tou. Sa vle di, m pa gen lè, m pa gen minit pou m pale nan Radio Caraïbes. M poko janm rele m di ban m pale, menm m fè presizyon lòt jou, se pa paske se de movèz fwa, men sa ka toujou rive, e m resite l. Se pa paske mwen menm pou m di Caraïbes pa ban m lapawòl, m pa ka di sa. Si tout moun di sa, mwen m pa ka di sa. Moïse, Senatè Moïse, nou pral fè yon egzèsis maten an e ede n fè egzèsis la byen. Kisa egzèsis la ye? Pa rapò a preyokipasyon, pa rapò avèk pèsepsyon moun yo genyen sou konpòteman Moïse Jean Charles nan okazyon festivite 18 me yo nan Okap, nou pral poze w de kesyon dirèk e k ap pèmèt ou menm ou bay peyi a laverite selon ou menm. Talè a nou te poze w yon kesyon lè n ap kòmanse entrevi a. Nou te di èske pa gen pèsòn moun nan pouvwa a, swa Ariel Henry an pèsòn oubyen de lòt moun ki trè enfliyan nan ekip gouvèneman ki kontakte Moïse Jean Charles. Paske m pa konn si w te konn sa, m ap di w sa. Lè pouvwa a deside al fè aktivite yo Okap, m te di sa deja, se pa menm yon kesyon de fete drapo sèlman. Se yon desizyon politik. E te yo te estime sèl grenn moun ki ka bòykote aktivite a nan men yo, oubyen aktivite yo nan men yo, li rele Moïse Jean Charles. Donk pouvwa te estime li te nesesè fòk yo kontakte Moïse Jean Charles. Sa se enfòmasyon m ap ba ou. Mentnan, enfòmasyon nou genyen ki vin jwenn nou, ou pral konfime, ou gen dwa enfime pou nou. Gen yon mesye yo rele Amos Zéphirin, menm si w te di n sa talè a, ou te di ke l te rele w efektivman, men m pral mete l nan yon lòt kad, ki se direktè jeneral ministè enteryè e dè kolektivite teritoryal. Nou aprann ke se mesye a ki kontakte w e se li menm ki di w konsa ke gouvènman prale nan Nò, yo bezwen yon garanti nan men w e yo menm pale de negosyasyon. Èske efektivman gon negosyasyon ant Moïse Jean Charles ak ekip Ariel Henry a oubyen Ariel Henry an pèsòn pou pèmèt aktivite yè yo yo dewoule san on mamit pa frape, san on bwat jina pa pete? Ann al dirèk. Jina, premye moun ki viktim de gouvènman Ariel Henry a se nou menm, m pa pale w kòman. M gade teren an, m pa wè yon lòt kandida ki ka afwonte nou. Kounye a ou panse m pral bay gouvènman sa avantaj politik? Yon gouvèneman, non sèlman lè m prale devan anbasad la ki manke elimine nou, jodi an, gouvènman ap fè tan, poukisa gouvènman ap fè tan? Paske kandida l pa prè pou eleksyon. Dezyèmman, gouvènman sa a, ki li a sektè ekonomik lan, yo poko gon kandida ki prè. Twazyèmman, moun ki met Ariel yo kòm premye minis, yo poko prè pou eleksyon. Jodi an, ti klik sinik ki otou d'Ariel Henry, ki pa dakò avè m, ki pa vle wè m, ka manje m nenpòt ki moman, ou panse m pral bay moun sa yo pas politik? Johnny Ferdinand, an, m gade teren an, m wè se pou tèt pa m yo pral fè eleksyon. Sa vle di se lèd menm gouvènman an ye. Mwen menm, m pral bay moun pas politik konsa, m leve yon jou maten, m fin fè yon karyè politik, epi, bon, m te kandida pou prezidan. Laboujwazi di ap ban m mwayen pou m fè kanpay, m di m pa m vle prezidan wi. Epi m pral leve yon jou maten, m fin fè yon bèl karyè politik pandan 29 an, bagay la bèl nan men m, epi kounye a, m al kraze l pou ti tenten. Men, yo t ap ri m. Mwen menm, m repete sa m ap repete ankò. M di, drapo 18 me a, 18 novanm, anpil lòt ankò, Bwa Kayiman, se bagay senbolik yo ye. Pa gen okenn gouvènman defakto, okenn, kèlkeswa li pa defakto, ki ka oze pou yo deplase fèt nasyonal lan sou baz pou y al fè l yon lòt kote. Sa pa gen. Ou eksplike nou sa deja e nou vrèman konn pozisyon w e piblik la ase edifye. Donk mentnan, jan m te di w talè a, n ap eseye reponn le pli dirèk ke posib. Senatè, mwen te di w Amos Zéphirin te rele w, ou konfime sa pou nou. E èske w kapab di piblik la, menm si w pa rantre dan lè detay, esansyèlman kisa k te konstitiye echanj ou te genyen avèk Amos Zéphirin? Alò pou moun ki pa konnen, Amos Zéphirin se direktè jeneral ministè enteryè. Ok? Donk kisa echanj lan te ye? Paske il est vrai ke yo di nou se mesye Zéphirin ki te chaje pou fè negosyasyon ant ou menm avèk pouvwa pou pèmèt ke aktivite yo dewoule san okenn ensidan nan Okap Ayisyen. Mentnan, kòm ou di nou te pale avèk Amos Zéphirin, pataje avèk piblik la, esansyèlman, kisa konvèsasyon nou te ye? Wi, kisa repons lan te ye? Wi, kisa l te pwopoze w, kisa w te ba li kòm repons, e si te gen negosyasyon, negosyasyon se ban m m a ba w, nan ki nivo negosyasyon yo te ye, èske te gen yon pwomès ki te fèt, èske ou te gen egzijans ou te fè, se la mwen vle ke w pale a piblik la, omwen pou piblik la konnen kisa verite a ye. Trè byen. M ap repete l menm jan an. M di w m te di Amos, lè w pran senbòl yo, dat istorik yo, sit istorik yo, se pa patrimwàn pèsonn moun. Se pa byen mèb oubyen byen mèb de pèsonn moun. Ariel Henry pa ka oze vin pou l di l ap deplase 18 me a non. Dayè si Ariel Henry te vle ale, te vle ale Akayè, li konn tout sa pou l fè wi. Li kapab si l te vle. M di Amos, yo vin pwovoke m. Men mwen menm, sa pou moun yo konnen, Amos, se depi nan, se depi lontan lontan, ke li menm li te nan Lavalas, m te konn pale avè l. E, menm lè li te nan gouvènman an Jovenel lan, li konn salye m, m konn salye l. Jodi an, m di Amos, si w bezwen pale koze 18 me avè m, al pale avèk moun yo nan vil la. Sèl bagay, mwen menm, sa ki ka rive yo, m pa responsab. M pa responsab. E, nenpòt sa k pase, m pa responsab. Paske mwen, jan yo di dat lan, m poko menm bay pozisyon m, m tande yon seri de jounalis ap pale pou mwen. M di m konprann pwovokasyon y ap fè m nan, m p ap antre ladan l. Petèt, m ap pral di yon lòt koze ankò. Gen jounalis yo, gen militan, gen aktè politik yo. Nan tèt pa yo, sa yo wè devan zye yo, yo konnen se li k pwoblèm nan. Non! Pa wè 18 me. Pa wè machin ki te vini. Pa wè zam ki te vini. Men gade kisa k kache dèyè do 18 novanm nan. M ka deside m afwonte, m ka deside m pa afwonte. Erezman, m te pran yon desizyon, yon desizyon ki nòb, e desizyon sa a, li pa mete m nan kouri maten an. Petèt, ou ka jwenn 3 moun ki swadizan, oubyen 4 moun ki di yo te pitit Desalin. Non, yo ka, ou ka toujou jwenn sa. E moun sa yo ki di sa yo tou, mwen se moun oubyen l ap travay nan yon bwat nan Leta, oubyen tou li gen koneksyon avèk yon moun nan gouvènman. Men, ou pa pral jwenn yon pitit Desalin ki pwovoke. Okontrè, mwen volim moun ki te konprann travay ke m ap fè a e travay. E si moun sa yo pa t kanpe? E ki pouvwa t ap plonje Moïse Jean Charles, paske majorite oubyen 100 pousan jounalis ki pale, ki di m al atake yo, m wè se jounalis ki pwòch gouvènman an. Senatè, egzèsis m te envite w fè a l ap ede w tou. Paske gen yon grenn repons moun yo ap tann la. Èske efektivman Moïse Jean Charles negosye ak gouvènman atravè yon moun yo rele Amos Zéphirin? Se sa n bezwen konnen, wi ou non. Non, m pa t negosye avè yo, pa t gen bagay konsa. Wi, m te negosye avè yo, men kisa m te mande yo, men kisa yo te pwopoze m. Se sa m vle w ede n fè, senatè. Si yon moun konnen m, kesyon sa pa menm gen plas li. M ap di w poukisa. Kòman m ka oze pou m gen yon pati politik m ap dirije ki pi pwòch pou l pran pouvwa, epi kounye a yon gouvènman ki pa vle fè eleksyon pou tèt pa m, epi kounye a m pral negosye avè l pou m ba l pase? Jamè! Mwen menm, m pa janm pran inisyativ sa yo al negosye swa yon avantaj pèsonèl oubyen yon avantaj politik. M pa fè l. M pran desizyon politik pou fiti m e pou peyi a. Se desizyon politik sa a m pran. M gade bon kote bagay la, m di ann gade. Ban m gade. Gentan wè si m lanse modòd lan, Okap, Okap pral tèt anba. M gade volim timoun yo, m gade volim etranje ki pral nan vil la, m gade moun dyaspora k antre, m di si m lanse yon mouvman, èske moun sa yo ki vin pwovoke m nan p ap gen m rezon? Fè tout kalkil sa yo. Ou wè lè moun otèl yo avèk moun restoran rele m nan vil la nan reyinyon, yo di m, Jean Charles, ba yo pas lan, èske yo gentan depanse kòb, moun ki di yo prete kòb pou yo te prepare 18 me. Gen yon moun, yon dam ki gen yon otèl, li di m, depi 2 mwa, li gentan gen rezèvasyon ki fèt nan otèl la, otèl la gentan full, pa kraze 18 me a pou yo. E pa pou yo, non. Men m gade, èske pwovokasyon vin fè m nan, si m pran l, kote l ap lage m? M gade, si toutfwa, jodi an, m di, m ap kraze 18 me a, ki konsekans? Si m di tou m p ap kraze l, ki konsekans? De tout fason, m di, m kraze l, m pran, m pa kraze l, m pran. Men, prefere m pran yon desizyon ki pa pral lage m nan katchouboumbe politik. Maten an, m sen e sof, m ap pale, al kraze 18 me Okap Ayisyen an, m te gentan wè konsekans lan. Ebyen, moun sa yo ki te vin pwovoke m nan, e moun sa yo ki te vin pwovoke m nan, avèk kisa yo ale? Yo ale avèk de. Sè Damou Jean Charles, kisa konsekans yo t ap ye sou ou, selon ou? Kòman? Ok. Yon bagay ki ta pral rive. Lènmi nou yo ta pral jwenn pretèks sou baz sa a pou yo antre sou nou. Dezyèmman, m ta pral nan yon difikilte avèk moun vil Kap Ayisyen. M pa konn si w wè 18 me a moun yo nan lari an. Men, w ap wè kòman moun yo tou joure otorite ki te la yo. Jodi a, m pa, tankou wè yè m te, non, yè aprèmidi m te pase nan yon katye. M gen m voye videyo sa pou nou. Pou nou wè kòman moun yo kontan paske m pa kraze 18 me a. Tande byen wi. Men maten an, m ka pase nan vil Kap Ayisyen. Sa ba w di. Kounye a, Johnny, depi 29 an, m te senatè, m te konseye yon prezidan, m te majistra. Se pridans sa yo pafwa ki yo menm ban m opòtinite.